Prezidan brezilyen an, Lula da Silva. Rankont lan t ap fèt nan reprezantasyon Brezil ONU nan New York. E rankont lan te gen yon ventèn de minit depi li te kòmanse, lè nou konstate, nou menm jounalis ki te sou plas, ke Leslie Voltaire, konseye prezidansyèl, te rantre nan batiman an, nan etaj ke rankont lan t ap fèt la, pou l te vin patisipe ladan li. E lè l rive nan pòt la, piske se yon rankont ki t ap fèt a huis clos, e laprès te sèlman fè foto o tou debi, men nou pa t otorize pou n te antre e pou n te konnen kisa k t ap pase. Donk pòt la te fèmen, te genyen dè ajan de sekirite prezidan Lula ki t ap gade pòt la. E mesye Voltaire avèk chèf kabinè CPT a, Arvers Jean Baptiste parèt epi yo mande pou yo patisipe nan rankont lan, e se ke sekirite yo refize. E mesye Voltaire di li menm li se prezidan Ayiti, e fòk li rantre nan rankont lan. E sa pa t fè mesye ki t ap bay sekirite yo retounen sou desizyon yo. Mentnan, antretan, gen yon moun ki antre al mande èske yo t ap tann Leslie Voltaire nan reyinyon an oubyen bon. An reyalite, yo di yo gon Brezilyen ki rantre anndan pou al gade èske Leslie Voltaire kapab rantre. Lè l tounen, li fin pale avèk pwotokòl brezilyen an, yo di non, mesye Voltaire pa ka rantre. Kòm mesye Voltaire te di ke li se prezidan Ayiti, ajan sekirite yo verifye sou Google pou yo wè èske sa l di a se sa, yo di non, men moun yo genyen kòm prezidan Ayiti, prezidan CPT, se Edgar Leblanc Fils. Mentnan, gen Gamal Augustin ki se direktè TNH, youn nan medya ki te otorize pou te vin kouvri reyinyon an, ki t ap eseye fè yon entèvansyon, e te gen yon responsab pwotokòl ann Ayiti tou ki t ap eseye fè yon entèvansyon oprè de sekirite yo sitou, sekirite brezilyen yo. Gamal Augustin montre sekirite yo ke gen yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon ki gen 9 manm e l montre yo ke Leslie Voltaire se manm e sa ki te fè mesye yo te tout etone pou yo di bon sa vle di ke Ayiti genyen 9 prezidan e Leslie Voltaire te reponn wi m se youn ladan yo e yo te ridikilize alafwa Gamal Augustin men petèt tou Voltaire paske Yo pa ka konprann kijan yon peyi gen 9 prezidan, yo di yo menm lakay yo pa gen 9 prezidan, se yon sèl prezidan ki genyen. E aprè sa, mesye Voltaire li te pral oblije kite sal la, e Gamal Augustin li menm tou, e sekirite yo te pral mande misye pou l te deplase, pou l pa t kouvri rankont lan ankò paske li t ap ensiste anpil e l te di ke sa k pase a li sanble avèk yon ensidan diplomatik, sa k pa t fè Brezilyen yo te kontan. Donk se konsa sa pase, mesye Voltaire finalman ki te soti, li kite sal la e m te pale avèk li pou jounal Le Nouvelliste an fen de sware pou m te kapab genyen pwennvi l sou sa k pase a. E li menm li denonse yon koudeta diplomatik, quote unquote, se sa ke mesye Voltaire di nou nan entèvyou ke m te gen avèk li. Li di ke anbasadè Ayiti nan l'ONU te pran randevou pou la prezidans avèk prezidan Lula. Anbasadè a li di li te montre l yon lèt ki montre sa e li di ke men chanselye ayisyèn nan te pral pran yon lòt randevou, minis afè etranjè la te pral pran yon lòt randevou avèk li te enstwi anbasadè Antonio Rodrigue ki nan Nasyonzini pou te pran yon randevou pou premye minis Garry Conille. Li di ke premye minis Garry Conille pa gen pou l ap okipe l de diplomasi paske diplomasi se yon chan prezidansyèl. Li di y ap òkestre yon koudeta diplomatik. Selon Voltaire, lè m te mande li men si gen yon koudeta diplomatik ki ap òkestre, ki reyaksyon li, ki reyaksyon CPT a kont koudeta diplomatik sa ke li evoke a? Li di des têtes vont tomber. E lè n te poze l kesyon èske se a la primati ou a la chanselri, li di se o prezidan Edgar Leblanc nan deside, li di li pral pale avèk Edgar Leblanc ki ap rive New York jodi a pou konnen kisa y ap fè. Jean Dener Sénat, èske o nivo de lekip du Premier ministre gen de reyaksyon ki soti swit avèk sa n te, bon, mwen m kalifye l de ensidan pou le moman, swit avèk sa ki pase a? E nou pale avèk yon moun nan ki nan antouraj premye minis lan, li di sa ki enskri sou sit Nasyonzini kòm delegasyon pou Ayiti, se ke se Edgar Leblanc ki se chèf delegasyon an. Donk, sela di, si gen yon moun ki al eseye pale avèk pwotokòl oubyen avèk chèf diplomasi yon peyi pou kòm chèf delegasyon tou, yo ka ba li yon fait de non recevoir. Selon konpreyansyon li, li di se sa ki petèt eksplike ke Brezilyen yo te refize ke mesye Voltaire te patisipe nan rankont la. Li di, si se Edgar Leblanc ki te vini, menm si rankont la te gentan kòmanse, menm si tout moun ki te dwe nan rankont lan te la deja, e pwotokòl brezilyen an avèk sekirite brezilyen an pa t ap gen okenn, yo pa t ap gen le chwa ke kite chèf delegasyon an, ki se Edgar Leblanc, patisipe nan rankont la. E aprè, pa gen lòt deklarasyon ki fèt dè de kote? Non, poko gen deklarasyon ki fèt dè de kote. La nou nan wout nou prale nan lotèl kote premye minis la avèk chèf chanselri a ye, pou nou konnen èske gen yon reyaksyon. Men, bon, etan done ke sa te pase an fen de jounen, se te avan dènyè reyinyon ke premye minis la t ap fè, e nou pa t gen posibilite pou nou te pale avèk li oubyen avèk minis afè etranjè la aprè ensidan, e au cours de la journée, on en saura davantage. E Edgar Leblanc, e, alò, Jean Denis Sénat, e Edgar Leblanc sipoze rive jodi an New York, e qu'est-ce qui est prévu pour lui? Kisa nou konnen de ajanda li genyen? Èske l gen de moun li dwe rankontre? Ki lè l dwe pran lapawòl nan tribin Nasyonzini an? Comment ça va se passer pour lui? Ok, mwen konnen ke Edgar Leblanc li ap rive aprè midi a, vè 3 zè. E pli ta, li dwe patisipe nan yon dine tradisyonèl, dine ke Jill Biden avèk Joe Biden toujou ofri avèk chèf leta e chèf de gouvènman ki ap patisipe nan Asanble Jeneral Nasyonzini. Nou konnen demen mèkredi a, avèk premye minis lan, li dwe dirije yon gwo fowòm sou Ayiti, ki ap gen plizyè patenè, notaman Labank Mondyal e la BID. E nou konnen ke li dwe pran lapawòl jedi, si Dye ve, nan tribin Nasyonzini an. Mentnan, si gen lòt ajenda, lòt rankont bilateral, rete pou konfime yo lè li vini. Mèsi enfiniman, Jean Daniel Sénat. M ap raple w se anvwaye espesyal du journal Le Nouvelliste. Passez une bonne journée et à bientôt. Au plaisir, Ronel, à bientôt.